M pral Ayiti madi, m pral restoke, m pral avèk peyizan. Zile la pou lontan. Donk, Zile pa vin pou lapè. Ann kore Zile. M pral Ayiti madi, m pral restoke, m pral avèk peyizan yo, m pral fè yon reyinyon avè yo. M gen plis ke 700 peyizan k ap plante pou mwen Ayiti. Nou pral chita pale avèk yo, epi wè kòman ke, nan ki mezi, paske jan m di w la, m vle vann an gwo. Tankou kounye an, si w bezwen 100 sak diri Zile, ou ka achte l nan men m. Se sa ki rèv la, pou m ka achte, pou m ap vann an gwo, pou ou menm ka achte, ou vin achte nan men m, ou vann an detay, epi m ap ede w, m ap fè pwomosyon pou yo. La m pral poze w kesyon sa pou fanatik ou yo. Wi. W ap jwe patou nan mond lan. Wi. Ayiti, isit, Kanada, tout kote. Ou gentan mete Zile Boutik Etazini pou kominote a. Wi. Qu'en est-il de Ayisyen ki Ayiti yo? Gen posiblite pou yon Zile Boutik Ayiti? Oh wi, mwen pwomèt yo ke avan mwa desanm nan y ap gon Zile Okap, ap gon Zile Wanament. M ap travay pou mwen kòman m ka fè yon Zile Pòtoprens. Rèv la se fè Zile Boutik tout kote pou non sèlman pou nou kreye anplwa, paske toutotan nou gen plis anplwaye k ap travay pou fè jaden, se travay n ap bay jèn yo. Moun k ap travay nan Zile Boutik yo, se travay ke n ap ba yo. Li enpòtan anpil. Like e pataje, di m sa nou panse nan espas kòmantè an.